Bebe. Bebe. Mwen menm manman sot pase la. Ou fatige. Ou ap reve. Bon, w ap mande m ankò epi ou di m fatige w. E si m te ba w katriyèm nan? Kiyès ki t ap pran l? E si m te pase, e si m te pase a vitès siperyè? M pa menm ba w ti bakchat, m pa menm ba. Fè m bouke, bebe. Ban m ale. Anben atè non, bebe. Kote ou pran, kote bwòs tèt ou? An nan douch la, wi cheri. Oh, jan m frèt la. Jan m frèt la, bebe, m pap ka sòti konsa pou m ta met yon bagay sou mwen pou m ale. Anben gen lòt nan sa, cheri. Depi lontan ou di m renmen mayo sa yo, lou chwazi. Wi bebe. M ap tou pran l. Oh. Bebe. W ap tou pran l cheri. Oh, jan m renmen mayo mari m m ap pran w ap di m konsa m ap tou pran l. On mayo tou nèf bebe, m poko janm mete l non cheri. Ah bebe, mwen li m renmen, m met mayo mari m fini. Ou gate fresh la la menm. E kòmsi la tou lè m mete l ou pap renmen l. Ann serye bebe. Oh. Ou pral fè madanm ou byen? Bon mwen. Si l pral a sa. Ah, monchè, bon, malgre ou gen nan men w la, ou pa rann kont wi. Ban m al dèyè bwòs la, bebe. Se pa fanm pou m kite pou nenpòt ti bagay non. Se ta di li pa t konn valè l. M pran l. E pa yon nèg ki ka pran l nan men m. E a yo toujou di, pou gon bon fanm e lanmou nèg ki pa konn valè l pou pran. Bebe. Bebe. M ale. M ale. Ou fin gaspiye m. Mwen gaspiye w oubyen? Ou pèdi m. Ou pran vijinite m. Ou pa renmen m deja bebe? Mwen la depi maten e dlo e dlo digo ap bwè. E ba yo la nan frijidè a pou bwè kap bon pou ou mwen e bagay tonton ap pale. Se ou al kay nèg mwen ou wè bwè dlo ble. Kay nèg li ale. Bon nèg sa mwen nèg sa bay m kè plen m pa ka wèl. On pakèt mèch nan tèt li wa di ti gang. Se ou nan bagay sa toujou menn? Ou konnen, ti a tout tan mwen tande di. Fò n al kase met nan men misye wi. Men m pa ka konprann sa. Kòman se ou fè sanwont konsa? E ke nou pale avè l nou di l nou pa renmen bagay sa yo menn. Ou wè yon dye tankou. Kòman nou ye la? E nou la wi, nou pa pi mal non. Poze. Oh. Ou vini? Bon grenn mayo. Zo chapo, pada. Woy! M fatige. Eh, ou pa te ka pa fatige. Ou pa te ka pa fatige. Poukisa? Oh. Kòman m pa t ka pa fatige a? Bon, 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 depi dat ou sot la, kounye a ou parèt pou pa fatige. Enben, tounen m ale mache m t ap mache, m pa menm konn kote m soti, w ap vin di m pa t ka pa fatige. Ou sot kay ya, wè. Men ou konnen, ou konnen kisa m gen m pa t ka pa fatige a. Ba, nou pa menm wè lè w soti, ou parèt soti. Ou leve la, anyen, se pa ti dlo ble sa nou te bwè le maten la. Men nan, m pase nan bouch mwen la. Ou te manje freo? Gwosè moun tankou nou, si m pa fè manje, m pa ka fè manje? Wi, wi, n ap fè l. N ap fè l. Oh, oh. Nou miyò. Mwen, m te chen kote m te pot ke nou. Ala chalè l fè mezanmi. Ok. Fò n al fè misye esplikasyon. M gen enpresyon lakay li, lakay li a se ou soti wi. Pou jan figi se ou fennen. Wi men li sot pran anpil kou wi. Fò n al fè misye esplikasyon. Al travay men. Non monchè men, nou prale nan wikenn sa monchè. Nou prale nan wikenn sa men. Yo. Pita nou prale monchè. Pita? Wi. Enben si e pita m pa gen pwoblèm paske m konnen demen se m pap gen tan, m pral travay bagay. Enben pa gen pwoblèm. Bon nou pral dechire misye, nou pral lave l. Ou al tou al tcheke bagay la anlè a m ap tann ou devan tande. N al anndan kòt pou misye. Pa di si ou konnen. Non m pa fè, mwen tou ale m pa di si m sòti. Pa di si, pa di si m pa la. Bon lè n rive, n ap detripe misye. Fò l pa sanwont. Se pa nou di. Konsa m ap prepare. Wi, wi, yes, yes. Men ti gravya la. Men ti kokorat la. Men ti grenn sal la. Men sa, gade kat sak sou bouch chifonnen, w ay bay anba bouch bèt. Gade koulè bagay nan, gade. E, wè mwen. Ki bagay Nathalie mwen? Ou bezwen sesi, ou bezwen. M pa konprann ou. Ou ka ta panse mwen m te fè pitit pou ou. Ki lòt bagay Nathalie mwen? Ou fout tou sal w ap mache nan lari pa menm pwòp. Talè a la sot la, ou depi maten sot lakay la. Mwen rive lakay la m mache l pa ka mache, m pa konprann ou. Hein? Ki lè w ap bay Nathalie yon brek? Epi si w ta di se yon nèg ki pwòp, ki gen fashion, ki gen ti zèl bagay an. M panse se yon nèg ki resan, k ap met Gucci, k ap met tout bagay wi. Mayo jòn ou ta di dan l. Ou wè nou, ou wè kòman nou ye? Ou pa wè nou? Ou wè grapyay. Bon Maserati nan tèt mwen. Bon Maserati nan tèt mwen. Alò yon zenglen gason, pou l pran sèlman, l ap fatige l. Nòmalman. Nòmalman kisa? Chapo sa ou pa mete konsa frè. Oh. Kite bagay nèg la. Mwen menm lèm konn met chapo sa nan tèt mwen poum fè swag la e konsa m toujou metel. Wèl pi bon. Sim te konnen se te nou 2, m tap kite sè nou pran 2 mayo. M gen plizyè lòt mayo. Mayo Gucci sa m te achte la pantalon. Kite di sa. Frekan. Mayo sa m te achte la pantalon. Ou wè nou nan stil ou. Pantalon tou. Ou vle mayo tou? Ou wè nou nan stil ou. Frekan. Ou gen modèl rad sa yo nan pandou. M gen pantalon, m gen pantalon Gucci la m te ka ba ou, li tap prale paske lèm t achte mayo sa nan shop lan. Li t on ti jan parèt twò piti pou mwen, bon gade jan l byen fò byen. Oh, gad jan misye anlè. Sa sa misye di w, kite misye ap ranse avè nou. M konprann. M ka al dèyè, gen. Sa w konprann nan? M konprann. Kisa? Klase nèg la. Rad yo genlè nan men l se ou te pran yo. Ou wè kouman l ap aprann nou kòman pou n mete yo. Apa nou ale pa di anyen? Ou wont la, m pale w. Ou pa vle lòt mayo? Non, frè m, frè m, non.